Hello guys, hello fanatik mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m pote ti video sa pou nou, si nou remake n ap wè se soti ke m ap soti, epi pou m evite twòp bri, mwen oblije retire vwa ki te anba video a, m oblije mete vwa pa m. Di m kòman nou ye, paske nou deja konnen fòk mwen mande pou nou. San nou menm, mwen pa kapab avanse. Silvouplè, si w nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou abòne, like, kòmante. La ke m t ap soti avèk de twa ti zanmi, malgre ti zanmi sa yo pa gen entèlijans pou yo jwe nan feyton avèk lòt videyo avè m. Se sa k fè ke mwen pa ka lage videyo ansanm avèk lòt moun. Si nou remake, n ap wè se pou kò m mwen toujou ap fè ti videyo. La nan machin nan, m t ap bay blag avèk de twa ti zanmi, n ap pale, n ap bay blag, n ap pale. Si nou remake, n ap wè kòman kè yo kontan anpil, anpil, mezanmi. Se rezon sa ki fè mwen pa ka lage. N ap remake, mwen lonje dwèt, n ap ri, n ap bay blag, tou sa, n ap fè tout kalite ti jwèt, bagay, tou sa. E aprè sa, toujou pataje link yo, mezanmi, toujou pataje yo, paske san nou menm, mwen pa kapab avanse, mezanmi. Blag la mache nan kò yo, mezanmi, yo ri, yo ri, yo ri, kè yo kontan. Anplis, la ke nou te kanpe, nou t ap pale avèk de twa moun. Si nou remake, n ap wè moun yo sou lòt bò a, sou kote a, epi an menm tan ke n ap bay blag, n ap pale avèk moun yo, konsa tou ke nou te kanpe. E konsa la, mwen salye nou. Mezanmi fanatik mwen yo, mwen vrèman renmen nou anpil paske san nou menm mwen pa ka avanse. Toujou kontinye sipòte m, ban m love la. Nou deja konnen nou p ap pèdi sa, anplis nou p ap regrèt. Trè byento mezanmi, mwen gen pou m pote anpil, anpil, anpil koze pou nou mezanmi. Pa fatige nou, pa bat kò nou, paske nou deja konnen mwen menm. Ebyen guys, se la ke m ap mete fen. Mèsi a ou menm ki te gade jiska lafen.